Bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye? Nou nan moman sa nan lannwit 18 janvye pou ouvè 19 janvye 2025 lan. 18 janvye 2025, nou genyen twazyèm vòl nou, twazyèm operasyon nou pou mwa janvye an, sòti nan èpòt Mayi Gate Pòtoprens pou vini nan èpòt Campinas nan lakou São Paulo. Nou ap di mèsi avèk tout moun ki patisipe nan vòl sa nan yon fason oubyen nan yon lòt, sòti depi sou pasaje yo, pase pran diferan moun ki endike yon moun nan vòl lan, yon fanmi, yon zanmi, rive nan tout moun ki patisipe nan òganizasyon vòl sa ansanm avèk nou. Pa bliye ke reyisit vòl lan, li depann de tout moun sa yo ki patisipe nan yon fason oubyen nan yon lòt. E nan moman ke n ap anrejistre videyo sa, sa fè yon bon bout tan depi ke avyon an deja kite Ayiti, e talè konsa avyon an gen pou l rive Campinas pou ke tout moun kapab al resevwa fanmi yo, jan ke nou toujou konnen l, yon anbyans kè kontan, yon anbyans fèt pou anpil moun k ap rankontre fanmi yo ke yo pa wè depi plizyè ane. E kòm dabitid, staff NTC Viagens lan ap disponib èpòt lan pou bay oryantasyon avèk moun ki kapab bezwen sa nan yon fason oubyen nan yon lòt. Ou menm ki gen viza Brezil nan men w oubyen ki gen rezidans Brezil nan men w ki poko genyen plas ou garanti nan yonn nan vòl nou yo, ou kapab kontakte NTC Viagens nan +55 11 99 238 69 22, oubyen si ou São Paulo ou kapab pase wè nou nan biwo nou nan Praça da Sé, Rua 11 de Agosto, nimewo 38 B. Pa bliye, +55 11 99 238 69 22 ke ou kapab kontakte nou pou garanti plas pa w nan pwochen vòl nou yo, si ou gen viza Brezil nan men w ki valid oubyen rezidans Brezil nan men w ki valid. Epi pou moun ki São Paulo yo ki disponib, ki vle pase nan biwo nou, se toujou yon plezi pou ke nou resevwa w nan Rua 11 de Agosto, nimewo 38 B, Praça da Sé. Mèsi anpil, non pa m se Jonas Amazan. Nou renmen nou anpil, n ap wè nan yon lòt videyo.